varye pou n fè deba sou li rapid. Paske jodi a e vandredi, se vre gen sèvitè blagè, men kanmenm sa k ap pase la nan peyi a, nou pa kapab sèlman pase tan an nan gade sosyete, nan kesyon blag. Non, nou pa kapab fè konsa. Bon, Louko. Mèsi, depi a midi la, tout moun nan Koup d'Europe, wi. Non, men sa se bagay pa yo. Pita la, tout moun nan Kopa America. Tout radyo mèt fè Koup d'Europe. Men fò wè ke se Grenn Maten Deba k rete kòm emisyon politik pandan gen match. E ki gen menm odyans lan. Ok? Se Grenn Maten Deba ki rete kòm emisyon politik pandan gen match e ki genyen menm odyans lan. Tout radyo nan fè match foutbòl, esplikasyon match foutbòl. Grenn Maten Deba ki rete, ok? Pandan gen match foutbòl e ki gen menm odyans la, li di ke nou gen yon responsabilite. Nou pa ka fè menm jan ak lòt radyo. An nou bay pèp la sèvis. Nou salye madam la premyè dam Michèle Bennett Duvalier k ap swiv nou relijyezman. Madam Duvalier kenbe yon klòch pou madam Duvalier. Ok, ann ale. Ayiti, politik, ensekirite. Comment mieux comprendre le carnage, ou du moins le massacre à Delmas 32 et l'assassinat du journaliste Diego Charles et la militante Antoinette Duclaire? N ap mare l avèk lòt pwen ki di ke Ayiti ensekirite, le groupe G9 est-il récupéré par un secteur de la politique? Baton an chanje bout, chanje mèt. Maten Deba se emisyon ki mete sou tab la tout verite. E nou asire n ke nan analiz nou yo, nou asire n ke nou rete donk dan lojektivite e dan lekilib. Ou ka di sa w vle, men lè verite a gen pou l pale sou Maten Deba, nou pale l donk nan emisyon Maten Deba. E apre asasina moun yo nan Dèlma 32, jounalis Diego Charles e militant Antoinette Duclaire, deba pratikman ouvè donk sou lè rezo sosyo nan peyi a, madam, mesye, tout kote. Men fò nou wè ke jodi an, se kòmsi gon tandans pou ta fè bliye tout rès moun ki mouri donk nan Dèlma 32 yo, egalman Kriswa yo, pou ta mete sèlman dra a sou 2 moun ki se jounalis la ansanm avèk militant Antoinette Duclaire. Se ki toutafè nòmal kèlke pa. Paske se 2 moun sa yo ke yo konnen, ki se 2 moun de metye, ke yo konnen pami moun, antwòt, ke yo asasinen, ke yo egzekite, madam, mesye, donk nan kad kanaj sa, nan kad masak sa. Men n ap raple pou n di n, se pa sèlman Diego ki mouri. Se pa sèlman Antoinette Duclaire ki asasine. Se pa Geffrard. Ok? Polisye Geffrard. Se pa Geffrard sèlman ke yo asasine, madam, mesye. E n ap pale près d'une vingtaine de personnes, ok, d'une vingtaine de personnes ke yo asasine nan nwit sa. Byen antandi, rapò FGKL drese yon rapò de 25 a 30 jen ki prèske a 60 moun, e rnddh li menm li gen rapò pa li. Donk, gen plis ke 15 moun de sa ki chif ke y ap, nou tande y ap pale de yo, donk, madam, mesye, sou lè rezo sosyo. Ok. Nou tande anpil konsiderasyon tou. Paske pa bliye ke gen plizyè tandans. Gen lopozisyon, gen le gouvèneman, gen yon batay la. Nou tande plizyè, plizyè, plizyè entèvansyon. E ou konnen ke rezo sosyo yo, gen de moun ki pa gen limit, donk sur les réseaux sociaux. La premyè choz, se isi an nan Maten Deba, yon polisye te rele. Èske l fè pati de seksyon 9 oubyen èske l pa fè pati de seksyon 9 nan maten, lè Esaü César fin pale, polisye a te rele, li bay esplikasyon, ok, sou kòman fim nan pase, de lè yo asasinen Guerby an avèk lè ke lòt gwoup la vini dans la soirée pou asasinen lòt moun yo, madam, mesye, a Dèlma 32, egalman a Kriswa. Se te isi a nan Maten Deba. Et cette émission est disponible, ou kapab al tande l dans les archives de Maten Deba sou YouTube. Maintenant, la question, jodi an, fò nou kapab mete responsabilite yo, donk kote nou dwe mete responsabilite yo. Tout de suite après, le directeur général AI de la police nationale d'Haïti, mesye Léon Charles, li fè yon entèvansyon, donk, dans la presse, nan kad yon konferans de près, kote ke li klè, li di ke sa k pase a, karnaj la, masak la, lanmò Guerby an, li soti anndan SPNH la. E ke se ta polisye fantom seksyon 9 yo, ladan yo ki ta egzekite Guerby seksyon 9, ki ta egzekite Guerby Geffrard, e se ta polisye seksyon 9 yo tou, pami ladan yo ki se patizan Guerby Geffrard, ki yo menm pou vanje Guerby, ebyen, dans la soirée, k al ouvri bal sou tout moun nan Dèlma 32, egalman donk a Kriswa. Sa se vèsyon direktè jeneral de lapolis la, donk pa enterim, mesye Léon Charles. Mentnan, reyaksyon an sur la toile des réseaux sociaux, madam, mesye, gen moun ki di ke poukisa direktè jeneral la kouri fè deklarasyon sa a, vi ke pa t vrèman gen anpil tan pou l te mennen yon ankèt. Nan 24 è. Pou dan 24 è, li gentan konnen. Avèk sètitid. Avèk sètitid. Kiyès ki touye Guerby Geffrard? Kiyès tou ki vanje Guerby Geffrard? Dan 24 è. Men kesyon tou ki poze aprè, si direktè jeneral lapolis la ka konnen kiyès ki vanje Guerby, enben l ka konnen tou jodi a kiyès ki touye Guerby. Paske si ankèt li mennen an an 24 è a ka ba li ki polisye de seksyon 9 k al vanje Guerby, menm ankèt sa tou ka di l tou, lè Guerby t ale donk nan Dèlma 32 a, donk kiyès ki te asasinen l. E sa peyi ap tann repons lan, donk nan men direktè jeneral de lapolis la sou sa. Men se la menm choz, madam, mesye, aujourd'hui. Les rapports des organisations de droits humains, madam, mesye. Mwen premye fwa, wi, m wè dwa imen fè de rapò mache prese konsa. A wè. Menm jan DG a. Ok? Menm jan avèk direktè jeneral de lapolis la. E menm bagay li ye. Menm kesyon nou ka poze pou direktè jeneral de lapolis la, nou ka poze menm kesyon tou, donk pou òganizasyon dwa imen yo. Ki nan mwen de 24 è aprè la sòti. Nan mwen de 48 è. Nan mwen de 48 è aprè la sòti de mesye Léon Charles, ki yo menm yo gentan gen rapò yo. E se plizyè òganizasyon de dwa imen ki gen menm rapò la. Mentnan, m ta sèlman bezwen konnen de bagay. Sou ki metodoloji ke yo mennen ankèt sa yo? Paske chak rapò yo, ni FGKL, ni RDDH, di yon bagay, FJKL di yon bagay, e ni RDDH, RNDDH di yon lòt bagay. Men yo ta sanse vle di menm bagay. Ki metodoloji ankèt yo? Ki lè, nan mwen de 48 è tan, rapò sou sa k pase Dèlma 32 a, pa kont, gen anpil lòt bagay ki pase ankò deja nan peyi a, jiskaprezan, òganizasyon dwa imen sa yo poko janm bay rapò a. Poko janm gen ankèt ki fèt sou yo. Egzanp, Matisan. Ok, egzanp Matisan. Èske nou janm tande òganizasyon dwa imen yo entèvni sou kesyon Matisan an? Sou kesyon Gran Ravin avèk Izo? Èske nou janm tande yo? Donk, menm kesyon nou ka poze, madanm, mesye, e maten deba, n ap mete bagay la egzakteman kote l ye a. Menm kesyon n ka poze pou le direktè jeneral de la polis ki dan 24 è li gentan konnen kiyès ki vanje Guerby, kiyès ki touye moun yo, pa gen pwoblèm. E sèt kesyon è lejitim. Nou ka poze menm kesyon tou pou lèzòganizasyon de dwa imen, an mwen de 48 è, yo gentan pwodui yon rapò sou sa k pase Dèlma 32 a, e yo tou lè de pratikman ap di menm bagay, oke, e ki nètman kontrè a sa lapolis bay kòm vèsyon. Konprann byen, madanm, mesye, se la nou vin wè ke gon kalimatcha. Lapolis faisant partie du CSPN. Li gen sèvis dentelijans li kanmenm. Yo ba yon vèsyon dè fè dan 24 è. Òganizasyon dwa imen yo, nan mwen de 48 è, yo ba yon lòt vèsyon dè fè. Goumen. Mentnan, jodi a, madanm, mesye, nan kisa pou pèp la kwè la jodi a? Èske se nan vèsyon lapolis la? Oubyen èske se nan vèsyon dwa imen yo? Lapolis di ke se mesye Fantom 509 yo ki touye moun yo nan Dèlma 32. Òganizasyon dwa imen yo di se baz kraze dife ke yo ta lye a Babekyou, Babekyou ki ta vle di gouvèneman, ki touye moun yo Dèlma 32. Bon, nan kisa pou n kwè la? Alò, sof ke nan ka DG an, nou pa, n ap tann nan men, alò, nou t ap tann nan men DG a yon repons teknik. Men jisteman, se la m prale. Paske nan kad yon lanmò, pa egzanp, konsa, asasina yon tiri ki fèt, fòk genyen etid balistik. Arestasyon, kòrèk. Fòk genyen, sa ye, ede m avèk tèm yo non. Genyen, kòmsi, lòske otopsi, otopsi, prelve tout bagay sa yo. Answit, yon DG, se nan tèt tout moun, yon teknisyen an la matyè. Lòske ou di avèk sètitid se Li pa di ça pourrait être oubyen ça ta sanble non. Li di se Fantom. Mentnan, une seconde. C'est la même chose que. Il a été très affirmatif. Très affirmatif. C'est la même chose que Òganizasyon tout dwa simen yo di. Non men. Òganizasyon tout dwa simen yo di se krache dife. Wi, alò menm bagay lan. Kounye a sof ke, sof ke, alò sof ke le DG, li pa dwe rantre nan menm lojik sa a. Answit, lè yo poze DG an, kòman l fè gentan rapid konsa, li di ba l yon ti tan. Li pa di yo apwofondi non. Li di ba l yon ti tan pou l al pou l konfime sa l di an. Men non, ça ne se fait pas comme ça. C'est d'abord l'enquête, ensuite la confirmation. Wi, la nou kòrèk. Ou pa ka, Non, jiske la, ekoute, mwen se la, se la m ye avèk Josué Lexidor. Sa fè mwen di n sou tab Maten Deba, fò tout bagay klè. Paske nou gen yon popilasyon ke n ap fè edikasyon l. Nou gen yon popilasyon ke n ap enfòme. Fò l klè sou tab la. Menm konsiderasyon ke n fè pou lapolis la, menm kesyon n ap poze pou lapolis la, an mwen de 24 è, kòman direktè jeneral de lapolis la ka fè osi afimatif? Je suis entièrement d'accord. Et ce qui est tout à fait normal. Ok? Se menm konsiderasyon tou, se menm kesyon pou n ap poze pou òganizasyon dwa imen yo, ki yo menm ki osi afimatif. Epi dayè, òganizasyon dwa imen pa janm pwodui de rapò ki dan mwen de 24 è, dan mwen de 48 è, yo pwodui yon rapò. Jamè. E gen plizyè bagay ki pase deja nan peyi a. Èske w tande òganizasyon dwa imen yo reyaji sou Matisan an? Non. Mentnan jodi a, lapolis di yon bagay, òganizasyon dwa imen di yon lòt bagay. Nan kisa pou n kwè? Mentnan, sof ke dan le ka de Léon Charles, kòm direktè jeneral de lapolis, madam, mesye, lentèvansyon de mesye Léon Charles sou la kesyon, lentèvansyon è grav, pèmèt nan tout. Paske se yon direksyon jeneral de lapolis, se yon direktè jeneral de lapolis ki fè l. Lè direktè jeneral de lapolis la di se mesye 5 Fantom 509 yo ki ta touye Guerby Geffrard. Non, non, ki touye. Ok, e se ta yo menm tou. Non, se ta, non, non. Se yo ki touye l. Non, non, se pa, li pa di, li pa di mesye 509 ki touye Guerby, non. Non, ki, non, ki touye, ki fè tiri an. Wi, ki fè tiri an aswè a. E ke se ta yo menm, e ke se ta yo menm tou, an reprezay, ki ta touye, anfèt, lòt pati ki pou Guerby yo, paske li vin prezante Fantom 509 kòm SPNH, e ke nan mitan yo ta gon divizyon, gon ekip ki pou Guerby, gon ekip ki kont Guerby. Non, m pa kwè sa l te di, non. Bon, al ou tande l pou wè. Ok? Mentnan, epi l ta ale pi lwen pou l di ke se ekip Fantom 509 la ki ta responsab de karnaj ki fèt Dèlma 32 a, madanm, mesye. Sa se yon bagay ki grav, wi. Wi, fò yo ta di kòman Guerby mouri tou. Li grav paske, madanm, mesye, c'est un directeur général de la police qui a parlé. Mentnan, fò nou atann nou a ki aksyon jodi a lapolis pral poze o kouran de ce week-end. Paske la, si direktè jeneral lapolis la pale, si direktè jeneral de lapolis la pale, fò gen aksyon ki swiv li. Fò gen des arrestasyon. Fò gen des avis de recherche. Li di li idantifye deja. Paske si li idantifye yo, fò gen des avis de recherche. E le danger dans tout ça, madame, monsieur, sa vle di ke li vin konfime ke anndan polis la, donk se ankò polisye yo ki pwoblèm anndan polis la. Paske si tou sa rive la, madame, mesye, n ap pale prè d'une vingtaine de moun ki mouri wi. E ke selon direktè jeneral de la polis la, se ta mesye Fantom 509 yo ki ta vini, ki pou vanje Guerby, ki tiye moun yo. Nou ta vle di sa? Pou anndan lapolis la, pou gen de polisye ki gen konpòteman sa contre la société. Paske Guerby, entre guillemets, jiska prezan fòk gon ankèt ki fèt sou asasina Guerby a wi. Guerby yo asasine l, epi kounye a pou polisye de Fantom 509 de, selon le directeur général de la police, deside vanje Guerby epi yo touye moun, pitit manman, pitit papa, pitit nan sosyete a. Bagay la grav wi. Donk li pi grav jisteman ke kesyon dwa imen yo, kòm mwen di n, gon kesyon n ap poze se sou sa yo. Menm kesyon n ka poze a direktè jeneral de lapolis la, fò n poze menm kesyon an tou, oke, pou òganizasyon dwa imen yo pou osi prese, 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 yo gentan pwodui yon rapò. E vèsyon direktè jeneral de lapolis la, li son vèsyon, e vèsyon òganizasyon dwa imen yo, li son lòt vèsyon. Donk ou pa konn jisteman nan ki vèsyon pou kwè. Se la le débat, madame, monsieur, à l'émission Matin Débat. Mentnan, m ap envite òganizasyon dwa imen yo mennen yon ankèt apwofondi sou lanmò, sou asasina jounalis Diego Charles. E yon ankèt apwofondi sou asasina. Antoinette Duclaire. Mwen envite òganizasyon dwa imen yo, à partir de l'intervention du Premier ministre Claude Joseph, au courant de laquelle li te tonbe an sanglo lè l t ap pale de madam Antoinette Duclaire, de regrete mémoire, mwen envite òganizasyon dwa imen yo mennen yon ankèt apwofondi sou asasina jounalis Diego Charles, egalman sou asasina Antoinette Duclaire. E se Louko Désir k ap pale. M espere ke nou mennen ankèt sa a. Mennen yon ankèt apwofondi. Kòm nou se de òganizasyon serye nan peyi a, mennen yon ankèt apwofondi. A pati de deklarasyon Premye Minis Claude Joseph, entèvansyon l lan sou kesyon Antoinette Duclaire la, mennen yon ankèt apwofondi. Ok? Pou n gade asasina sa yo. Ki rapò yo genyen avèk karnaj la nan Dèlma 32 a? Èske yo gen rapò? Èske gen rapò asasina Diego Charles la avèk Antoinette Duclaire a? Èske l gen rapò avèk masak oubyen karnaj ki fèt Dèlma 32 a? E tou lè 2 fèt nan yon lye diferan. Diego Charles mouri, yo asasine l avèk Antoinette Duclaire nan Kriswa. E karnaj la, masak la.